E ou konnen, e donk radyo a li pa lòt ke Radyo Televizyon Ann Pale Atis. Sponsò radyo a li pa lòt ke Sabor Haitiano, el number one, nimewo 1 nan zafè e kremas, nimewo 1 nan zafè koukiyòl, nan nimewo 1 nan zafè mèlmerada, sa nou rele konfiti an. Donk nimewo 1 nan zafè pwodui ayisyen nan Chili. Donk se kontakte Sabor Haitiano, yo disponib sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, paj yo disponib. Donk al abòne ansanm avèk yo pou w ka toujou rete pi pre yo, pou w ka fè ti kòmand ou. Kèlkeswa kote w ye a, y ap ka voye l ba ou. Nou konnen depi w ap viv Alabama, donk ou konnen pa gen lòt kote pou al dèyè ti pwodui w, ti pwodui ayisyen w yo, èske w konprann? Ti byè Hero w pa egzanp, ou bezwen ti byè Hero w, ou bezwen ti Maggi Kriyolito w, donk se nan Modèl Makèt. Si w bezwen ti poul peyi w tou, paske papa, n ap pwodui poul tou wi. Si w bezwen ti poul peyi w, li pa lòt ke Modèl Makèt, epi rantre an kontak ansanm avèk Modèl Makèt depi w Alabama, w ap wè venn nan. Gon venn ki make Modèl Makèt, donk tout enfòmasyon ladan l, oubyen ale sou paj yo, èske w tape Modèl, èske w konprann? Epi w ap wè tout enfòmasyon rèd rèd. Epi ou menm tou ki ta bezwen, moun ki sou Twitch yo, m konnen n ap gade ti piblisite nou la nan moman sa, fè l, fè l, fè l, ok. Epi ou menm ki Chili ki ta bezwen achte yon bèl tenis, ok, ou bezwen achte yon bèl jean, sa k ap, ki alamòd yo, pat laj, èske w konprann? Donk se ale nan Wèlwèl, Wèlwèl Shopping ki nan Pasio F 25, donk al fè ti kò nou bèl la nan Wèlwèl Shopping. E Gimi, donk nou konnen nou pa ka, se Gimi, m pa ka lage frè m non, Gimi ki nan Pasio C 29 lan tou, ou menm ki bezwen bèl mayo, ok, donk se ale nan Pasio, Pasio C 29 lan, donk al achte bèl mayo nan men Gimi Espa oubyen Nia Espa, èske w konprann? Paske si w pa jwenn Gimi ou jwenn Nia, se menm bagay lan, ok. Yo nan, yo chita kò yo nan Pèsa, estasyon santral nan Pasio C 29, ok. Donk mèsi avèk tout moun ki te gen chans la ansanm avèk mwen, ki te enjoy aswè ansanm avèk mwen nan emisyon Madi Vin Pran. E m te di m pral pale de rèd kapèt, èske w konprann? E an nou kite li pou lòt emisyon, paske m plis renmen debat sijè sa yo, sitou nan emisyon 3 vwa yon cho. Mezanmi, emisyon 3 vwa yon cho a, li enpòtan pou nou swiv li, li enpòtan pou nou konekte, pou nou swiv emisyon sa a, paske se yon bèl emisyon. E.